Men koze a, pate kòde, marinad, akra, griyo, hey! Nèg Akayè, nèg Akayè, se nou l ye, se nou l ye. Anben, jan n ap gad la medam yo, bèl player m yo, anben, full package nan kitchen nan wi. Ou wè sa medam, ban m di nou sa. Chak grenn fanm depi jodi a la, ou wè si w konnen w pa gen mari, depi jodi a la, pote nan entènèt la w ap chache nèg Akayè. Ou tande? Sa se klè. Anben, ti mesye, ti medam yo se nèg Akayè l ye. Sa m pral fè la gen anpil nèg e zòbòy yo ye, zòzò yo ye. Nèg yo pa gen men yo nan men yo. Depi se yon nèg ki sot Akayè, kèlkeswa kote l ap viv, pa gen manje w mete anfas li, li pa ka fè l. Sa se klè. Nou menm nèg Akayè, w a di se yon bagay Bondye ba nou. Nou konn plante bannann, epi n konn fè manje, epi n gen bagay nan pantalon nou, epi lè w tande n gen fanm papa, nou gen pòch nou nan pòch nou wi. Ou konprann sa m di nou? Nou pa zòzò non, kankou nèg Jeremi ki p ap bay kòb non. Ti mesye, nou pa zòzò ti mesye. Nèg Akayè ti mesye, nèg Akayè yo santi bon, yo gen bèl wotè, yo konn fè manje, yo gen gigit nan pantalon yo. Nou ay boule m medam. Met nèg Akayè nan lavi nou. Enben jan n ap gad la medam, se nan kitchen nan m ye la. M ap frape yon griyo la. Ou konprann? Lè m di w griyo ti mesye, m ap frape yon fritay, se sa sa vle di. Ou konprann? Lè w pale de fritay, pale nèg Akayè. Medam, w ap, poukisa n ap fè tèt nou pase medam? M ap pran sa a, m di nou medam. Di m poukisa n ap fè tèt nou pase mizè. Nou pran ekip nèg zòzò met nan lavi nou, nou pa chache nèg Akayè met nan lavi nou. Di m. Enben, jan n ap gad la, ti mesye, mwen nan kitchen nan, m ap pouse fritay ale. Nou wè pate kòde, nou wè marinad. Nou wè griyo, nou wè kisa ankò. Hey! Pla sa m ap prepare la, se yon pla full package wi. Met nan tèt ou madanm ou al travay, way. Lè l vin sot travay, li jwenn yon pla konsa. Met nan tèt ou madanm ou al travay, lè l vini, li wè kay la clean, li wè gon manje konsa k prepare, li wè w kite yon ti nòt pou li, li wè w kite yon ti flè pou li. Granmoun, se nan men nèg Akayè w ap jwenn sa a wi cheri. Mete nèg Akayè nan.